Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Kòman nou ye? Mwen panse nou tout anfòm. E jodi a la, pandan m gen ti tan, m ap tou pwofite lage videyo sa pou m pataje kèlke enfòmasyon ansanm avèk nou. M ap fè w konnen moun k ap pale avèk ou a, non pa li ki se Mackenson Désir, w ap koute m depi Brasilia e non chanèl la ki se Katon Debòs. Jodi a la, mwen pote anpil enfòmasyon pou ou la konsènan de fwontyè yo. Nan moman m ap pale avèk ou la, genyen 5 peyi ki gentan pwolonje dat fwontyè yo e gen ladan yo ki pa menm di ki lè yo prevwa reouvè fwontyè yo. Mwen gen pou m fè yon ti pale konsènan de ajans lan ki se Katon Fly Travel Agency. M ap prezante nou 4 manb Copa e voye pou mwen antanke manb. Tout sa k ap pase nan ajans lan, ebyen, m ap pataje tout ansanm avèk nou. Mwen te di l deja, ajans lan pa gen bouch, se mwen menm ki reprezantan li, se mwen menm ki pou pale pou li, ki pou fè lwanj pou li e ki pou menm voye moute pou li. Ou ta sezi wè pandan ke w ap fè biznis epi yon kliyan pa satisfè li chwazi joure w vòlè. Men, èske l gen rezon oubyen l pa gen rezon? Wi li gen rezon, pafwa ou menm k ap bay sèvis la ou mal plase pou sèvis la, ou pa aprann pou sèvis la e answit tou, gen sèvis w ap bay yon kliyan ou sipoze pran 15 a 30 minit, sa depan pou kapab eksplike l kondisyon e biznis lan. Gen kòb ki ranbousab e konsa tou gen kòb ki non ranbousab. Sa vle di, ou sipoze gen yon mekanis pou kapab jere biznis ou. Mwen gen yon sistèm transfè la, ebyen mwen pral moutre nou tout sistèm sa, sa k fè mwen menm mwen mete l nan biznis lan. Mwen mete l nan biznis lan pou kisa? Paske pafwa gen sèvis w ap bay yon kliyan, kliyan li menm li konn pa sou sa ankò, li chwazi pou l manke w dega, lè sa fòk ou gen kapasite, si kòb la e se yon kòb ki kapab ranbouse, ebyen ou sipoze remèt kliyan kòb li, lè konsa w ap toujou kapab jere pwotokòl biznis ou. Gen moun ki pa renmen tande mo sa lè m di yo mwen aprann milyonè, mo sa ba yo pwoblèm e m ap toujou kapab di l nan chak videyo ke m lage, depi gen mwayen pou sa. E yon kliyan gen dwa achte yon bagay nan men w ousinon li vin pran yon sèvis nan men w, epi sèvis la mal pase. Si l rele w nan telefòn pou l fè reklamasyon, ou pa gen dwa ou menm pou fache sou li. Sonje ke lè l te vini an, w te mete w byen ba pou te pale avèk li, pou te pran kòb la nan men l. Ebyen, si bagay la mal pase, ou sipoze retranche sa ansanm avèk li. E si l le fo pou pèdi pou kliyan sa, ou oblije pèdi pou li paske se li menm ki pral ede biznis ou an avanse. Konsa tou, si yon lòt moun mande l enfòmasyon de biznis ou an, li menm ankò l ap di, a, m t ale nan Katon Fly Travel Agency, sèvis la pa t bon, m pa konseye w al kay entèl. Konsa tou, si l te satisfè, l ap refere w yon lòt kliyan, l ap refere w yon fanmi, yon zanmi. Ou pa gen dwa move sou kliyan lè ke l ap fè reklamasyon. Pa egzanp, si w gen yon boutik w ap vann anpoul, yon kliyan vin achte yon anpoul nan men w, ou eseye l ba li, li limen, aprè sa li ale. L al eseye l, e kouran l lan resote l ankò, lè l tounen kote w li di w anpoul la pa bon. Ebyen ou pa gen anyen pou fè, ou menm ou ap eseye l, si w wè l pa limen vrèman vre, w ap ba li yon lòt anpoul e w ap tou avèti l tou, di li e pwochèn fwa, ebyen mwen p ap chanje l pou ou, bagay yo gen yon kondisyon. Men depi ke l te deplase, li vin jwenn ou nan biznis lan, ou sipoze akeyi li, asepte pou pèdi pou li. Sa p ap deranje w e m panse pwochèn fwa, li menm l ap pran konsyans avèk tèt li e l ap toujou vin achte nan men w. Kliyan se yon bagay ki sansib anpil, se menm jan avèk yon ti bebe, se konsa kliyan ye, ou sipoze chouchoute li. Nan kou milyonè ke m aprann nan, yo menm bon mwen yon aplikasyon kote ke pou m kontwole vwa mwen. lè m ap pale avèk kliyan pou m pa moute vwa m twò gwosi vwa m sou kliyan. Ou sipoze gen yon standa pou pale avèk kliyan ou. Kòm mwen te anonse nou e mwen t ap fè nou wè 4 manb Konpa voye pou mwen an, ebyen se li menm n ap gade la, sa ke mwen bare yo se kòdone pèsonèl mwen, mwen pa kapab pataje yo avèk nou. Mwen mete nouvo sistèm sa nan ajans lan se pou m kapab jere pwotokòl biznis lan. Kisa k pase? Si yon kliyan vin pran yon sèvis nan men m e li ta bezwen kòb li tounen bak, depi m pa t gentan depanse kòb la, m ap jis fè transfè a voye ba li nan Camtransfert ousinon Unitransfer. Menm lè w te nan nenpòt peyi nan mond lan, kòb ou ap vin jwenn ou bak san pwoblèm. Gen zanmi k ap mande m ki kote biwo mwen ye. Ebyen, biwo mwen se anndan lakay mwen m ap fè li. Mwen poko ap depanse kòb pou m al anfème lokal, pandansetan mwen p ap antre. Aktyèlman la, mwen gentan ap soufri pou nou, m ap depanse anpil kòb la, aprè m ap fè nou konnen kijan kòb sa yo depanse. La mwen travèse Chili ansanm avèk ou la. Chili, li menm, li kanpe sou afè vòl entènasyonal yo. Men, yon moun ki rezide ou kapab toujou antre Chili e li pa di kilè li menm l ap reouvè pou tout vòl entènasyonal yo reprann. Ajantin li menm gen menm politik ansanm avèk Chili. Yon moun ki rezide an Ajantin li kapab antre men si se viza w genyen ou p ap kapab antre paske se sèl moun lakay yo y ap resevwa. M ap tou fon ti pase tou sou Guyana, mwen konnen anpil moun ap tann li. Dat la poko chanje, ret branche, abòne, mwen menm pou m kapab gentan veye lè dat la chanje pou m pataje l avèk ou la. Gen yon peyi ki rele Ongri, Ongri li menm li refèmen fwontyè l yo, sa gentan fè 3 peyi la ki fèmen fwontyè yo. Nan Brezil li menm, anpil moun ap mouri la akoz de maladi a. Yo mete 120 mil, men gen plis moun ki mouri, mwen pral moutre w sa talè konsa. Brezil se dezyèm peyi nan mond lan ki gen plis moun ki mouri e ki touche. M ap fè nou konnen videyo mwen te lage maten an, ebyen videyo sa mwen te pale de kontak medsen yo. Medsen sa yo se pou Kanada sèlman yo ye si w pral fè demand viza Kanada. Se nan MSPP pou n al pran plis enfòmasyon konsènan de sètifika medikal yo la. Apati premye septanm, ebyen Ongri li menm, l ap fèmen pòt li e se sèl sitwayen lakay li k ap kapab antre, malgre sa y ap fè 14 jou an karantèn. Kanpe videyo a zanmi m pou kapab gade tout enfòmasyon yo ansanm avèk mwen. Lagrès li menm anonse ke l ap pwolonje dat fwontyè yo pandan 15 septanm. Yon moun la ki pral Lagrès, ebyen w ap tann 15 septanm pou kapab vwayaje. E Kanada li menm ki gentan re pwolonje dat fwontyè l yo jiska 30 septanm. Dosye fwontyè yo se ti pas kout y ap fè, jan ke m te di l la, jodi a w gen dwa tande se Guyana, talè w tande Panama e aprè ou tande Brezil. E jan m ap swiv la la, Brezil gen tout chans pou l refèmen fwontyè yo ankò. Ou pral gade talè konsa. E silvouplè pa di ke m di Brezil ap fèmen fwontyè yo. Mwen di li gen tout chans. Ou pral wè sa talè konsa. Almay li menm, Almay pase yon dekrè la kote ke li mande pou tout moun mete mas. Si w pa mete mas, w ap peye 50 ewo kòm amand. Men rezon ki fè mwen di Brezil gen tout chans pou l refèmen fwontyè yo ankò. Ebyen, vandredi swa ki sot pase an la, yo anrejistre 1500 nouvo ka. Gen manifestasyon ki fèt, yo ta vle fè konnen se parapò avèk fwontyè yo ki reouvè ki pèmèt nouvo ka sa yo anrejistre. Ebyen, n ap swiv pou n wè pou n konnen ki desizyon ke y ap pran konsènan de fwontyè yo ki reouvè e ka yo yo menm y ap ogmante. Silvouplè mezanmi, mwen genyen yon ajans ke m pral ouvè, mwen genyen anpil kòb m ap depanse peye taks chak mwa e m p ap antre. Se pa di ke m di Brezil pral fèmen. Se pa kontan ke m ta kontan pou fwontyè yo refèmen. Yo plis pa nan avantaj mwen olye yo nan avantaj mwen. Mwen panse gen nan nou ki kapab mal konprann, ki panse mwen menm se sa ke mwen ta swete. Atansyon silvouplè. Mwen genyen anpil fan k ap mande m ki kote pou yo fè asirans de vwayaj yo. M ap fè nou konnen sèvis sa mwen pral bay li nan ajans lan. Mwen genyen yon sistèm la ki vrèman fyab, ki vrèman efikas, kote ke se sistèm nan k ap peye m, lè sa m ap kapab fè asirans lan pou ou, kote ke mwen p ap takse w twòp. E m ap toujou rete nan Brezil ansanm avèk ou, ou pral kapab wè kantite moun ki mouri nan Brezil e kantite moun ki enfekte. Pandan tout moun sa yo ap mouri nan Brezil la, ebyen gouvènè Rio a li menm yo akize misye nan fwod, misye nan koripsyon. Misye ap bay manti e konsènan de materyèl li achte e konsènan de lopital li konstwi, lè ke y al fè rechèch, ebyen yo wè misye pa depanse tout kòb sa yo pou l achte materyèl pou maladi kowona a. E la m ap fè yon ti travèse ann End ansanm avèk ou. Ann End la, lapolis fè yon arestasyon, yo arete plizyè moun ki achte mask ki sèvi deja, yo repare yo pou yo revann avèk popilasyon an. Yo achte 3,8 milyon gan e mask pou yo kapab revann nan yon pri ki pa twò chè pou yo fè milyon. Ebyen lapolis mete men sou yo la. Y ap mennen plis ankèt e konsènan 2 moun sa yo ke yo pran ki genyen e 35 tòn e gan e ki sèvi deja ke y ap revann avèk popilasyon End lan. E mwen pa rete n ap kwaze nan yon pwochèn videyo, ou menm ki te satisfè avèk videyo sa w ap abòne w ap like li, si w bezwen kontak mwen w ap mande m li, w ap gade anba videyo sa m ap mete link videyo MSPP a pou kapab antre an kontak avèk yo.